Gen yon je ladan l. Ki je l gen ladan l? Mechan gen pou l wè. E yo tout nèt. Ou konnen gen 3 kategori mechan. Gon mechan, li mechan natirèlman, tout moun wè l mechan, paske l te kanpe nan lari a, jan l te fè a, jan l joure a, tout moun wè se yon mechan k pa vle wè. Sa se yon mechan figire, yon mechan pwononse, yon mechan vizib an kèlke sòt. Men gen 2 lòt mechan ankò, gon mechan makiye. Mechan sa a pa ka, ou pa ka sansib pase l. E lè yon pwoblèm, se li ki pou premye kriye. Yo rele l mechan sa mechan makiye oubyen mechan degize. Gon lòt mechan ou pap janm wè l. L ap travay nan klandestinite. Se men l k ap aji men w pap janm wè l. Yon mechan k ap travay nan klandestinite. Ou pa janm wè l, ou pa t wè se li k ba w kout bwa a. Men se li k sèvo mouvman an. Mechan sa se le cerveau du mouvement. L ap travay wi men l anndan. L ap travay menm jan nan restoran, nèg ki fè manje a nou pa janm wè l. Se li k ap voye pwason fri a. Se li k ap voye kabrit griye a. Se li k ap voye legim nan. Men l anndan. Ou pa wè l, men l ap tra. Yo rele l yon mechan kache, yon mechan klandesten. Bon, alò ou menm, nan pami 3 mechan sa, pitit, pa manje nan men moun ka sove w menm. Pa manje nan men yo menm. Nan manje, bon, e mechan klandesten an, sa k anndan an? Ou pa konn non l, ou pa konn kòman l ap travay, epoutan l ap tra. Sa vle di, gen bagay ki releve de la konpetans de. Pa manje nan men moun, e pa anfantin, pitit. Mwen, m pa manje nan men yo, mwen menm. E lè y ap bay lamen tou menm nan pòch wi. Bon pito te bay lamen wi. Gen de dosye nan men Bondye pou mete l. Kite l nan men Bondye paske Bondye konnen yo. Li konnen yo. E gen yon lobo ki gen pou pete kè w ap sote. Poukisa l ap sote? W ap di sa k ka di sa hein? Entèl ki fè sa a? Entèl ki kanpe an piblik k ap denigre m konsa a? M gen yon predikatè ki rive nan yon reyinyon. Misye tèlman denigre m nan reyinyon an. E m reponn li, m di, Sèvitè, ou menm k ap di m tout bagay sa yo, ou pa sonje ou konn manje nan manje m?